Bonjou, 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 nou sou Malin de la Tortue. Jodi a, nan la fèt patwonal la Nativite, nou avèk yon sitwayen konsekan, yon jèn ki lite anpil pou Latòti sa l ye jodi a, e yon jèn antreprenè tou, ki ap fè yon pakèt bagay pou zile Latòti, e kidonk, e m gen devwa pou m kite l prezante l. Kòman nou ye? Nou byen, brother pa m, kòman w ye? Nou anfòm, avèk kiyès nou ye? Guy Richard Jean. Guy Richard Jean, se yon plezi pou nou jodi a, e Promo Inter Plus pou nou prezan lakay ou. E kòm yon sitwayen, m ap veye w lontan pou nou fè entèvyou sa. Dènyèman, m kwaze w nan gala, men moman pa t pwopis pou nou te fè l, men jodi a, m panse se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. E parapò a sa k ap pase la yo, etanke yon jèn sitwayen nan kominote a k ap fè yon pakèt efò, e yo di m e gon gala ki òganize la, se ou menm ki òganize. E ki atant ou de sa ki te fèt la? Kòman moun yo konsevwa sa? Bon, jis avan ke m kòmanse, li ta enpòtan pou m salye popilasyon an, e salye tout moun e remèsye moun ki te vin nan gala a. E m panse ke se pa yon jwayo tonbe di syèl, se vrèman nou menm ki te òganize gala a. E m ap pwofite tan sa a pou m menm remèsye tout moun ki te bay ide, kolabore, e madanm mwen espesyalman, ki se nwayo e pwogram sa ki te fèt la. Malgre li lwen, m salye w kote w ye la madanm. Yes, se yon plezi pou nou Guy ankò e pou nou pale de sa. So, m tande yon pakèt moun nan lari a ap fè pale de gala. So, èske bagay sa se pou premye fwa menm li fèt a Lil Latòti? Pase jan moun y ap pale a, siman si yo pa t satisfè, e t ap gen pi vye pawòl ki pale, men sa, m tande yon pakèt enèji pozitif k ap degaje nan tout lari a diran fèt la. Kòman fidbak sa yo rive sou ou? Bon, premyèman, m pa vle antisipe, ni m pa vle bay tèt pa m manti pou m di se premye gala ki òganize sou zile a. Ka gen plizyè piske m p ap viv nan zòn nan. Men m sonje lè m te nan zòn nan, lè m te ap viv sou zile a, lè m te piti, nou te konn gen bagay sa yo avèk Mèt Mak, dèfen Mak, Mèt Asilyo, Jij Anri, e Mèt Nwèl, Majistra Nwèl, anpil lòt moun. E m panse ke te konn genyen yo. Men m pa di ke pa genyen pou epòk sa, m pa di sa paske m p ap viv la. Men sa fè lontan m pa tande l. E m panse ke gala a, se te yon reyisit pou mwen menm paske se te objektif nou. E depi rèv ou konkretize, sa vle di ou reyisi. Se yon bagay konsa, etanke sitwayen zòn nan k ap fè yon pakèt efò pou zòn nan, èske ane, tankou jan m tande moun y ap pale de gala, èske ane k ap vini, li pwobab pou moun Latòti ta jwenn yon lòt gala konsa? E si y ap jwenn li, e kòman sa ap òganize? Yo toujou di, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. E lè pèp ou mande w yon bagay, ou pa gen lòt repons. Se bay sa l bezwen. Se satisfaksyon. Nou la pou n satisfè yonn lòt, e se sa ki lavi a. Ann viv ansanm.